Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Ebyen, ou konnen deja, depi ou wè pèsonaj sa, ou gentan wè a kiyès ou annafè. Ou avèk mesye Pastè Watson Saint Fleur. Alò, nou toujou raple w sa chak fwa nou antre lakay ou. Nou di w mèsi paske w resevwa nou. E ou sou chanèl YouTube Le Réformateur. Mezanmi moun mwen yo gon bagay mwen remake m pa wè nou abòne m pa wè kòmantè nou m pa wè anyen non m pa wè view yo ogmante tou map kontwole chanèl la m pa wè sa ebyen m sonje gen yon granmoun ki te di moun ki pa pale al pale. Sa vle di si nou fè silans sou chanèl la, nou pa kòmante, nou pa like, nou pa pataje, nou pa al gade videyo yo, ebyen sa vle di nou pa avèm. Men m konnen se pa vre wi. M konnen se pa vre. Alò mwen toujou espere ke m ap jwenn lòt abòne, m ap jwenn lòt pataj, m ap jwenn lòt like, e n ap gade videyo yo. Nou kontan pou nou avèk ou jodi a, ki se dimanch 27 jen, le quatrième dimanche du mois de juin 2021. Nou salye les frères et sœurs en Jésus-Christ, nou salye tous les croyants du monde, e nou salye menm les incroyants, paske Bondye li se kreyatè de linivè, donk se li ki te kreye tout moun. Nou voye jodi a yon gwo salitasyon pou papa yo. N ap salye tout papa ki jwe wòl yo kòm papa. Oke? E papa ki sakrifye tèt yo pou pitit yo, papa ki fè anpil efò avèk manman pitit yo, papa ki responsab. Nou salye yo, men nou salye tou lòt papa ki neglijan yo, paske yo deja rele papa. Men, lè yon papa, w ap bat fanm nan pandan l ansent, menm lè l pa ansent lan, ou pa ta dwe bat li, e alevwa nèg k ap bat fi a tou ansent. Papa sa yo mechan. Se pa papa k ap kite fanm ak pitit nan vant. Oke, nou pa felisite papa sa yo. Se pa papa k ap di pitit pa pou yo, pandansetan yo konnen se yo menm ki te ansent fi a. Se pa papa sa yo n ap salye a, ou konprann? Paske si e konsa w fè l, nou ap salye w, n ap felisite w, lè sa nou pa ankouraje w pou w korije. Se pa papa ki pa vle mete pitit lekòl. Se pa papa ki pa bay pitit manje, eksetera. Donk, nou, avèk ou aprèmidi a, nou vini fè yon ti pale sou fèt dè pè. N ap li dabò yon pasaj de la Bib, n ap wè èske fèt dè pè la li gen yon fondman biblik. E pa bliye nou ap gen pou nou kòmanse pou ou avèk de live kote ke n ap gen yon emisyon k ap rele Analiz Biblik. Ok? Pou nou vin analize Labib ansanm e fè limyè sou kèlke pwen, kèlke sijè enpòtan e kèlke doktrin enpòtan de la Bib. N ap li pou ou nan Egzòd chapitre 20, le vèsè 12, e apre sa n ap li Egzòd chapitre 21, le vèsè 17. Egzòd chapitre 20, le vèsè 12. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Egzòd 21, vèsè 17, n ap li pou rapid. Li di nou, Celui qui maudira son père ou sa mère sera puni de mort. Aprè midi a, nou vini pou nou ankouraje pitit yo pou yo onore manman yo ak papa yo. E papa yo, toujou kontinye fè efò pou pitit nou. Paske timoun yo, lè nou genyen yo, yo se yon itilite pou nou, yo se yon benediksyon lè nou gen pitit. Ebyen, se pitit nou genyen ki fè nou rele papa. Ebyen, fèt sa a, ki kote l sòti? Ki orijin kretyèn li? Ki pati relijyez li e sivil li. Li alafwa relijyez e non relijyez. Men lè l non relijyez la, yo pale de fèt sivil. La fête des pères est une fête annuelle célébrée en l'honneur des pères dans de nombreux pays. À cette occasion, les enfants offrent des cadeaux à leur père, des gâteaux, des fleurs ou des objets qu'ils ont confectionnés à l'école ou à la maison. Cette fête est également célébrée par les adultes de tout âge pour honorer leur père. Donk, fèt dè pè a, se yon fèt anyèl tradisyonèl, kote ke timoun ap achte kado bay papa yo, ak granmoun tou, onore papa yo tou, men moun ki gen anpil laj, men papa yo ap viv toujou, yo konn onore yo, achte kado ba yo. Donk sa se bèl bagay, lè moun ap onore yo. Nòmalman, nou genyen Labib ki di nou, se pou pitit onore manman ak papa. Kontèks onore a nan pwen sa la, nan fòm li ekri a, vèb la la, li siyifi respè. Li siyifi respè. Se pou papa ak manman jwenn respè nan men pitit yo. Sa vle di, Letènèl t ap egzòte nan mitan pèp la, gen anpil moun ki te rebèl anvè paran yo. Ebyen, Letènèl t ap bay nan 10 kòmandman, li ta pral di moun ki rebèl yo, respekte manman nou ak papa nou. Dat fèt dè pè a, li varye selon peyi yo. Men gen anpil peyi ki selebre l nan mwa jen. Orijin kretyèn. Lè nou pale de kretyen oubyen kretyèn, donk nou konnen se pou la premyè fwa a Antyòch mo kretyen an li te repete. Lè nou ale nan Actes des Apôtres chapitre 11, nou ta pran vèsè 19 jiska vèsè 26, n ap wè se te nan yon vil grèk an Siri, vè lan 44, ke pawòl sa a te repete pou la premyè fwa a Antyòch. Donk, nan lè peyi katolik yo selebre papa, sa yo rele pè de fami yo, dè le mwayennaj, e yo te mete li pou 19 mas. Jou sa yo rele l le jour de la Saint Joseph. Donk, se te yon papa, yo rele l papa pitatif de Jezi. Donk, se Joseph ki te avèk Mari. Lòske Mari te ansent la, nou konnen, lè Joseph te wè vant Mari gwo san se pa t li menm ki te al nan okenn relasyon seksyèl avèk Mari, ebyen li te konsanti nan kè li pou l te kite avèk Mari paske l te wè vant Mari t ap gwo. Ebyen, istwa esplike nou l konsa. Nòmalman, nou wè ke se Joseph sa a yo pran e yo pral ba li yon jou kote pou yo fete li. Selon tradisyon antik, le culte rendu à ce père adoptif s'est développé dès le cinquième siècle dans certains monastères égyptiens, où est rédigée l'apocryphe histoire de Joseph le Charpentier et où sa fête est fixée à la date du 20 juillet. Donc, il demeure inscrit à ce jour au calendrier copte. Donk se Joseph, yo di se papa Jezi li te ye. Li pa t papa Jezi kòm yon papa byolojik, men li te adopte l, li te dakò Mari avèk timoun nan. Donk, genyen kilt yo fè bay sen sa a, yo rele l Sen Joseph, yo rele Joseph menm sen. Li repann osi autour de la maison de Joseph. Donk yo ta pral fè sa nou rele yon mezon pou Joseph. E fèt la ta pral fete, a chak fwa yo gen pou yo fete l, yo fete l dans la maison de Joseph. Sa te kòmanse depi setyèm syèk, ou konprann? Donk se te yon kilt ki te vin ap dekline tou a la fen du Haut Moyen Âge. Donk, fèt la, li fikse le 19 mas, li te parèt pou la premyè fwa an lan 800, dans un martyrologe gallican, e nan peryòd sa a, yo te rele li Yosèf Sponsus Mariae, ki siyifi Joseph époux de Marie. Yo te di, ebyen, misye se mari Mari li ye, c'est un époux de Marie. Donk, chwa fèt sa a, yo te fè 6 jou avan fèt de Lanonsyasyon, oke, li pwobableman di a yon konfizyon avèk non yon lòt mati ki te a Antyòch, yo te nome l Jozèf tou. Misye te rele Dosipe. E fèt sa a te deja fèt 19 mas. E egalman, te genyen yon konkòdans senkretik avèk lè Kenkatri. Donk, konkòdans senkretik, kè sa vle di? Lè w pale de senkretism relijye, se yon melanj de kwayans dan le krisyanism avèk le vodou. Donk, le senkretism relijye, se tankou moun nou, chak kote w jwenn ou wè gen yon estati, gen yon sen, ebyen dèyè sen sa a, genyen yon espri dan le vodou. Alò, sa se le syncrétisme religieux. Kenkatri a li menm, ce sont des fêtes religieuses en l'honneur de la déesse Minerve. Donk, chak sa w wè nou di la, nou pral kite bonis yo pou ou a la fen de videyo a. N ap ba w bonis yo. Nou pale de yon seri de vokabilè la, n ap ba w definisyon yo a la fen. E nou pral di w tou, èske papa sa a n ap fete la chak ane a, chak peyi gen dat pa yo, èske Jozèf sa a n ap fete a, papa sa a n ap fete a, èske se papa byolojik la? Wi, anpil moun konnen se li menm. Nou menm nou t ap plis ankouraje w a fete papa w chak lè anivèsè l rive, olye de jan fèt sa a ye tradisyonèlman nan mond la. Chak lè fèt papa w rive, ou konn ki dat li ye, ou ka toujou onore papa w. Ou ka toujou fè papa w fete. Ou ka toujou ofri papa w kado. Men nou pral rive pi ba, ou pral wè yon moun ki te vin avèk yon fèt tradisyonèl Ozetazini, se akoz papa l ki fè l te vin avèk li. Nou genyen fèt relijye sa nou di w, lè Kenkatri, yo te konn onore yon deyès yo te rele yon deyès Minèv. Lè syèk swivan, yo ta pral vin rekonèt ke Jozèf li pa sèlman yon epou pou Mari, men tou se yon papa. Yo ta pral site Nutritor Domini, ki se nourrisson du Seigneur. E nou konnen le nourrisson se ti bebe a, nouris la se manman an e nourrisye a se papa a. Donk yo rele Jozèf le nourricier du Seigneur, paske se li menm ki fèk gon ti bebe, ki se yon nourrisye. Donk kilt sa a, legliz la te asosye l tradisyonèlman Fèt dè pè sa a, li te vin devlope o katòzyèm syèk e o kenzyèm syèk. Nou ta pral jwenn yon ane ki se ane 1399 ke fèt sa ta pral etabli le 19 mas. Men pandansetan, ou pral gade pou wè, malgre tout sa yo pran pou Jozèf la, yo ap di Jozèf se sen, Sen Jozèf, yo atribye l avèk kòm papa Jezi, yo gen yon dat yo chwazi pou yo fete l. Jozèf, li rete le grand silencieux de l'évangile. Sa vle di se sèlman kote yo te montre w Mari resevwa mesaj, li ansent, Jezi vin enkarne nan vant li, e Jozèf te fache a, se sèlman sa yo pale nou. Jozèf pa gen okenn kote li preche levanjil, li pa gen okenn kote li ekri anyen, Labib pa ban nou pati sa. Ta pral gen yon pap ki te rele pap Sixte 4. Misye ta pral entwodui fèt la 19 mas o Brevyè Women an 1479. Donk sa vle di, li ta pral fè yon komemorasyon kote fèt sa a o Mwayennaj, li ta pral rete yon fèt eksepsyonèl. Men ta pral genyen yon lòt pap ki ta pral vini avèk yon lòt dekrè, misye ta pral vini avèk yon dekrè an 1621, se te pap Gregwa 15. Misye pral di, dezòmè, fèt la, li sipoze, jou l tonbe a, li sipoze chome. Donk, se li ki ta pral di, legliz inivèsèl sipoze genyen dat sa a chome, nenpòt jou l ta tonbe. La tradition de la fête des pères li ta pral pran esò o diznevyèm syèk, lòske li ta pral devlope avèk sa nou rele yon rechaj sakral. Ta pral gen yon devosyon yo pral fè a Sen Jozèf. Ta pral gen yon pap ki rele pap Pi 9, misye ta pral fikse dat la li menm o twazyèm dimanch aprè Pak. Oke? Donk se te yon fèt patwonal ke Sen Jozèf la, yo te mete etabli pou li, e yo ta pral deklare l patwon de legliz inivèsèl. Alò, se pap Pi 9 ki te fikse. twazyèm dimanch, pou yo fete li. Men, dekrè sa a se te Quemadmodum Deus, se te yon 8 desanm 1870. Ta pral genyen yon lòt pap ki se le pap Pi 10 ki ta pral transfere fèt sa a yon jou mèkredi avan twazyèm dimanch lan pito. Donk se sa l ta pral di li menm e li ta pral mete yon tit ki se La Solennité de Saint Joseph. Se te an 1914. Donk, fèt dè pè la, se avèk Jozèf li parèt kote se Jozèf yo chwazi, Jozèf ki te avèk Mari a. Yo chwazi l, epi yo batize li. Se papa Senyè a, ebyen l sipoze onore. Yo gen yon dat chak peyi chwazi pou yo fete fèt sa a. Dat 19 mas la, li konsève depi lè sa yo. Kèlke peyi ki gen tradisyon katolik, tankou nou genyen Pòtigal, nou gen Lespay, nou gen Litali, e nou genyen lè peyi Damerik Latin ki te sibi yon enfliyans nan men Lespay. Donk peyi sa yo, yo gade 19 la, men chak peyi k ap balanse, chak peyi k ap adopte l, yo gen yon dat. Sa se fèt relijyez la. Donk li dekoule de relijyon katolik la, afè fèt dè pè a. Fèt sivil la, li menm, se te pou la premyè fwa ke nou ta pral genyen yon fèt dè pè non relijyez ki ta pral kreye o debi di ventyèm syèk Ozetazini. E te gen anpil tantativ ki te fèt pou fèt sa a te enstitiye le 19 jen 1910 pa yon madam ki te rele Sonora Smart Dodd. E sa te gen siksè anpil lè dam sa a te pran desizyon sa a. Poukisa li te fè l? Se paske papa l te leve 6 pitit san manman. Papa madam Sonora, yon amerikèn, yon enstititris, li te di poukisa gen fèt manman epi kounye a la pa gen yon jou tou pou yo onore papa yo, epi fòk gen yon fèt dè pè tou. E li ta pral chwazi li menm pèsonèlman pou li te vin avèk yon dat. Li di il fo ke gen yon jou pou yo fete papa. Kounye a kisa l fè? Li chwazi dat de nesans papa l ki te 5 jen e l di fòk li onore papa l nan jou sa a. Kounye a, li te chwazi yon prèt, yon pastè ki pou te pote yon sèmon pou papa a nan moman an. Prèt la te di li pap gen tan pou l fè sa. Ebyen, li te oblije kounye a la kite dat 5 jen an pase, e kounye a la, li ta pral vin rann ke fèt dè pè la li ofisyalize. Ebyen, li pwopoze pou ke li al pote kado bay yon seri de machann ki t ap vann rad gason. Li di depi se machann k ap vann rad gason, ebyen machann sa yo li sipoze pote kado ba yo. Paske yo onore gason, yo onore papa, paske y ap vann rad òm. Ebyen, an 1972, le prezidan Richard Nixon, li ta pral enstore la fête des pères kòm selebrasyon nasyonal e li fè l yon jou ferye. Sa vle di, kèlkeswa jou fèt sa a tonbe, se konje l ye. Nou genyen peyi ki fete fèt sa a, nou gen anviwon la pou 32 a 33 peyi ki fete fèt dè pè. Yo chak gen dat pa yo, genyen ki rapwoche, men genyen ki diferan. Donk, pa tradisyon, gen varyab mwayen kote yo fete fèt la. Ann Almay, yo selebre fèt dè pè la yon fason diferan. Yo fete li a Lasansyon, le jedi ki se 40 jou aprè Pak. Yo rele l le jour des hommes oubyen le jour des messieurs. Nou gen ann Ajantin, fèt sa li fete twazyèm dimanch de jen. Ann Ostrali, fèt dè pè a, li fete le premye dimanch de septanm. Bèljik, li fete le dezyèm dimanch de jen. Nou gen Espay, li menm, li selebre chak ane le 19 mas. Yo rele fèt sa San Jose. An Fenland, fèt dè pè la, li fete le dezyèm dimanch de novanm. An Frans, li fete pa yon mesye ki te konn fabrike brikè. Ebyen, mesye sa an 1950, li ta pral parèt de 1949 e 1950, li menm avèk yon gwo mesye ki te akonpanye li, ki te bòs li, ta pral admèt ke pou yo vini avèk yon fèt dè pè, yo mande li menm se le twazyèm dimanch de jen pou ke fèt sa a li fete. Gon peyi m pa tande non l fasil, moun pa tande non peyi sa fasil, se Seychèl. Yo selebre fèt dè pè la le 16 jen. O Kanada, fèt dè pè la li selebre le twazyèm dimanch de jen. O Kosta Rika, Costa Rica fete fèt dè pè la le twazyèm dimanch de jen. O Dànmak, fèt dè pè la li selebre le 5 jen, ki se jou de la konstitisyon du peyi de Danemark, e se yon jou ferye li ye. El Salvador, yo selebre fèt dè pè la le 17 jen. Donk, si nou ta desann, n ap pran Estoni. Li fete fèt dè pè la le dezyèm dimanch de novanm. Ozetazini, nou te di w deja, Ozetazini, fèt sa li selebre le twazyèm dimanch de jen e li te etabli Ozetazini le 19 jen 1910. Nou gen Singapou. Singapou, fèt la selebre le twazyèm dimanch de jen. Nou gen Laswèd, fèt la fè selebre an Swèd le dezyèm dimanch de novanm. Nou genyen la fête des pères ki te entwodui an 2007. Trè ta, trè ta an 2007, nou ta pral genyen an Swèd, fèt dè pè la ta pral entwodui. Ebyen, Taywann, yo fete li nan an 8 out, sa vle di le uityèm jou di mwa dout, Taywann li menm li fete fèt dè pè. Donk nou wè chak peyi yo, yo genyen yon dat ke yo chwazi, men genyen ki koenside. Nou genyen Tayland. Tayland, yo fete fèt dè pè la a Tayland, se nan dat anivèsè yon wa ki rele Bhumibol Rama 9. Ebyen, misye te fèt yon 5 desanm 1927. E jis an 2016, mesye sa ta pral mouri, ta pral genyen yon lòt moun ki ta pral vini, ki ta pral yon pitit li, ki ta pral fete fèt sa an 2017, e misye li menm, se te Rama 10. Li te fèt le 28 jiyè 1957, donk fèt sa akoz pitit sa ki se Rama 10 ki te fèt yon 28 jiyè, ebyen a Tayland yo tou kenbe prens sa ki te vin ranplase papa l ki te fèt le 28 jiyè, ebyen a Tayland se 28 jiyè fèt dè pè la li fete. Tradition de l'Église catholique romaine. Donc, c'est une tradition de l'Église catholique romaine de fêter les pères le 19 mars. Donk, Legliz katolik womèn, nou konnen Legliz katolik, li demare, li kòmanse avèk Lawòm. Depi wè yo di Legliz katolik womèn, se paske le catholicisme, li pa sèlman rete a Wòm, li elaji. Men, Lawòm, a Vatikan, an Itali, c'est le siège même de la religion catholique. E se sa k fè tou yo enpoze yo anpil sou tè a paske yo trè pwisant de fason relijyez. Ebyen, yo fete fèt Sen Jozèf. Si n ap gade nan tradisyon pa nou an Ayiti, n ap tande yo pale nou de pòtay Sen Jozèf. N ap genyen nan non sen ki genyen yo, nou genyen Sen Jak Majè, nou genyen Sen Jozèf, nou genyen Sen Laza, nou genyen yon pakèt sen ki atribye avèk denominasyon katolik la. N ap rive pi ba pou nou fè yon ti paralèl pou ou. An End, sa nou rele tradisyon endou, vè lafen de out e le debi de septanm, se lè sa a endou yo an End yo fete fèt papa. Nou di w deja, si pou w ta fete fèt papa, wi, ou ka fete fèt papa w, papa byolojik ou, ki te fè w, ki te ansent manman w, se nan ren l ou sòti. Dat de nesans li, li gon dat de nesans, ou konnen l. Ou ka atann chak lè l rive, epi ou onore papa w. Ou fè papa w yon kado. Ou chwazi sou ki fòm ou vle fè papa w kontan. Men nou di w ke, de fason tradisyonèl jan l ye nan mond la, li gen yon lòt bagay dèyè. Se Jozèf yo pran yo chwazi pou yo onore li, yo rele li le père du Seigneur, le nourricier du Seigneur. Ebyen, o Luxembourg, se premye dimanch du mwa d'octobre ke fèt papa fete. An Angletè, se dezyèm dimanch du mwa de me. Ok? A Luxembourg, li fete premye dimanch du mwa d'octobre. An Angletè, li fete dezyèm dimanch du mwa de me. O Kore di Sid, fèt sa li fete menm dat avèk fèt dè mè. Fèt dè mè li fete le 8 me an Kore di Sid. Ebyen fèt dè pè a tou e le 8 me li fete tou o Kore di Sid. An Sèbi, li fete le 6 janvye. An Risi, li fete le 23 fevriye. Ozetazini, an Frans, nou te ba w dat sa yo deja. An Repiblik Dominikèn, li fete dènye dimanch de jiyè. O Brezil, li fete dezyèm dimanch di mwa dout. An Boulgari, li fete le 26 desanm. An Ayiti, li fete le dimanch 14, le katriyèm dimanch di mwa de jen. Wè, se sèl Ayiti ki fete fèt dè pè a, katriyèm dimanch di mwa de jen. Donk, se ojodi menm, nan tradisyon pa nou an Ayiti, le 27 jen 2021. An konklizyon, si nou ta